Fanm, Fanm! Tout sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9 è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo. Mache avèk yo, fè bri pou yo elatriye. Èske nou panse yon atis ka enfliyanse vòt yon fanatik o pwofi de kandida l ap sipòte a? Se yon gwo bout tonton, gwo bout tonton sijè. Se yon gwo bout tonton sijè. E sa w ap di a yo, Dji, nou wè li. Nou wè l sou rezo sosyo yo. Nou wè l nan televizyon, nou tande l nan radyo. Anpil nan kandida yo vrèman pran dè atis ki trè koni pou fè Èske nou panse l ka gen yon enpak? Wi, l ap genyen. Paske yè swa, lè m te fin wè sijè a, mwen te panse avèk sa. Epi, mwen di, mwen, se pandan m ap gade televizyon, m wè y ap pase piblisite, gen dè atis ki vrèman avèk kandida yo k ap mache. Sa vle di ou wè m gen televizyon lakay mwen. Ki afiche yo. Atis sa yo afiche yo. Yo di y ap mache ak tèl kandida. Yo fè l, wi. Sa ka fè moun vote yo. E se pa yon bagay ki fèt lontan non la. Se yon bagay ki gen 5 an wi la. Li pa fèt lontan. Wi, sa ka fè yon fanatik youn nan atis yo al vote kandida a. Pa bliye nou menm nou chak la nou gen des fans ki mache avè nou. Si nou di mwen menm je suis avec Patricia e Dafira e Edgy, wi tout sa. Si nou la, m pa pral nan lòt kan yon moun mwen pa konnen, mwen pral nan kan pa nou an paske m ap di ok, si ti medam sa yo mache avè l, m ap mache avè l. Tankou mwen menm ki gen yon bèl odyans sou Facebook epi m ta deside m di m ap mache avèk tèl moun la, m si gen anpil moun ki ap swiv. Nou pral mache avè l, nou di wi, n ap mache avè l. Alò kandida sa yo itilize atis yo pou yo fè l, wi, yo konn sa y ap fè a. Se paske atis sa yo gen yon pakèt fan, ke gen anpil nan fan sa yo se malad atis sa yo ye. Imedyatman yo wè mwen di, ah, se Patricia, se depite Patricia, se li menm m ap vote, Se moun, wi, se moun entèl, yeah. M p ap ba w manti, y ap jwenn de moun. Gen moun ki ou pa ka fè pèsonalite yo. Gen moun ki pa pral mache nan lojik la. Men nou gen yon pakèt jèn ki ap mache nan menm lojik sa avèk atis yo. Ok, ann pran sijè a nan yon lòt sans, medam. Èske atis yo ta sipoze aksepte sa? Pou imaj yo dabò, e pou kòb yo fè l? An gratis yo fè l? Non, m konnen e pou kòb. Gratis ou menm? Oh, li pa t ap janm ka gratis. M ap pran senp egzanp. M ap pran senp egzanp. M ap pran yon senp egzanp. Rien n'est gratuit, hein, ici-bas. Ekout, se atis la. M ap pran senp egzanp. Padon, wi. E m pa pral di ki pat. T-Vice t ap fè spot pou yon pat. Alò, ou si ke Roberto itilize pat sa? Non. Non, sa se yon lòt bagay. Non, men non, men se pou montre w se yon kontra li ye. Pa fè sa, pa fè sa. Non, men sa ladan, non, sa ap vini. Se yon lòt bagay, cheri. Men se yon kòb li ye, se yon kontra li ye. Se yon kontra li ye. Moun ki vin jwenn mwen anvan, e se yon ekip marketing, se marketing li ye. Wi, m pa vle koupe w non. Non, m pa vle koupe sa w ap di a. Oh, w pa ka koupe l menm. Non, m pa vle koupe sa l ap di. Oh, pa tout, kanmenm. M pa vle koupe sa l ap di a. Se ou k di a fò, mwen m reponn ou. Gade yon koze. Se sa m te di, m pa t vle koupe w, se sa m di, wi. M pa ka koupe w, koupe sa w ap di a. M te vle di ke bagay pat w ap pale a, se te jis pou plezante. Pandan m di sa, n ap tou fè yon ti blag sou sa. Bagay pat w ap pale a kanmenm. Si se pat pou bagay blan yo, dan blan yo, pa t ap ba Roberto fè l. Ann kontinye, w ap pale, w ap pale. Men sa m t ap ajoute nan sa ou sot di an, Patricia. Èske se yon angajman? Pa bliye kounye a, yè swa, mwen m t ap gade televizyon Dorcas sa, tankou w te di maten an, m t ap gade televizyon Dorcas sa, mwen wè yon pakèt gwo atis ki te ansanm avèk prezidan nou an, kote ki t ap inogire, non sèlman, wi, ki t ap inogire, men ki pwofite okazyon sa tou, ke yo afiche yo avèk prezidan an, ok? Lè prezidan, manda prezidan an gen pou l fini. E se youn nan koz ki fè bal la pa t fèt la? M poko la, Ruth. Manda prezidan an pral fini, pral gon lòt prezidan. Ki bal, ki bal? Bal djakout la. Wi, bon, ki koze sa? Nou nan travay nou, nou nan sijè, nou nan sijè. Non, men se, non, se ladann li ye toujou. Manyenl, manyenl, ou konprann? Yo bal afiche vre, moun yo kite bagay yo, epi y al Dat ultérieure, dat ultérieure. Y ap tounen. Ok, men sa m t ap di, pral gon lòt prezidan, lè manda prezidan ki la a fini, ou pral wè, w ap, kwè m si w vle, w ap jwenn nan menm atis sa yo, ki ap kanpe dèyè lòt prezidan tou. Se pa tout ki pral fè l, men genyen ki ap fè l. Alò, pou kanpay lan, w ap wè depite, senatè, kèlkeswa sa l ye a, ou yon pakèt atis fè l, se kòb yo ap defann. Yo peye yo pou yo fè l. Sa pa vle di ke yo ap rete nan rejis sa a vrèman. Non, men menm kesyon m poze w dirèkteman, Dorcas. Èske on atis ta sipoze aksepte òf sa a? Pou mwen, non. Sa depan. Pou mwen, non. Sa depan, sa depan menm? Ok, ok. Fin pale, Dorcas. Pou mwen, non. Poukisa non? Se paske mwen, yon atis, m pa gen pou m al afiche m avèk okenn kandida. M gen dwa bay vwa m pou yon odyo. Se pa yon pwoblèm li ye. E se pa tout moun k ap rive idantifye l. Men vizaj, bay vizaj mwen pou m di entèl se entèl ap mache nan kanpay, nan kanpay moun nan. Mwen pa wè l mwen menm kòm yon atis. Se kòmsi pou m t ap pwomote yon atis, pou m ap di atis sa, oui, tu dois faire ça. Mwen menm. Alors, tu peux. Non, men pou odyo a, ann pran egzanp. Ok. Wè, bon, minimòm, e ou t ap pale, ou di, ah, m tande w te fè tèl spot, wi. Kòmsi, gen moun, depi ou, yo gentan tou kapte vwa. Non, gen moun, gen moun, sa se si. Gen moun, wi, men bon, gen diferans. Y ap gentan wè se ou. Ok, m konprann sa w di m nan. On moun ka pa dakò mache avèk Nan tout kanpay yo, m konn wè atis yo la. Wi, men anpil, anpil atis ki pa al antre, ki pa al antre nan lojik la, petèt yo pa jwenn ak kontra, men anpil fwa, gen anpil atis ki ta renmen jwenn kontra sa, paske se yon bèl kontra. Men tou, li gen risk ladan l, se pa yon moun pa ta dwe non, li gen risk ladan l, paske risk li gen ladan l, ann di ke. Ah, e moun sa voye tenten? Bon, m ap pran yon egzanp medya. Lè w tande yo di w tèl medya, se avèk tèl moun li ye. L ap mache, wè. L ap mache. Kou pouvwa a tonbe, yo vin boule, yo vin tout bagay. Gen plis medya ki viktim konsa. Non, se vre. Ou vin sible. Sa ou di a trè enpòtan. Gen de metye, gen de kote w ye, kote w kanpe, ou pa dwe mete pozisyon w. Men tou, genyen tou, se yo konn vle, si se sou pouvwa yo ye, yo vle ouvri kò yo, yo vle fè wè, yo vle, jan n t ap pale de endividi a, ki sou pouvwa l, l ap fè sa l vle, men pa la swit, li gen konsekans dèyè l. Li genyen yon chòk de retour. Ok, men gen de fanatik ou fè piblisite a pou li, moun nan gen dwa pa pral rive twò lwen, yo pa pral nan vote l, oubyen ke yo vote l ou pa, se pa yon advèsè l ye vrèman, ou pa pral viktim. Ann pran egzanp eleksyon ki te gen anvan, ok, Kato li menm li te avèk Preval, men non sèlman se te yon kontra, men li te vin an apre, li antre nan mouvman an, li vin anbrase mouvman an. Wi, sa depan, ou gen dwa ap fè yon kontra, ou pa nan mouvman an. Men gen ki gen dwa fè kontra, ki nan mouvman an tou, ki antre ladan l. Ou dakò avè m? Sou menm bagay ou di Kato te avèk ansyen prezidan Preval la. Ok? Èske ou pa vin wè tou, pandan vin gen yon lòt prezidan ki vin monte a, il y a certaines choses ke Kato pa ka jwi de M ap pran egzanp toujou, Jacques Sauveur Jean, li pa t nan mouvman an tou, enben lè lòt pouvwa vin monte, li pa gen pwoblèm non. Sa depan de kijan w inisye w, kijan w antre ladan l. Ou pa tande yo te di, oh, apa w switch. Ou konprann, moun nan li menm l ap regle bagay, se yon biznis li, men konsa tou konn parèt pa twò serye vrèman. Ou konprann sa m di w la, sa depan. Lè w switch de tanzantan, yo vin. Wi, gen yon ti non yo konn ba yo, wi, laloz. Ou konprann? Se sa konn gen ladan l, sa m di w gen, nan nenpòt jan li gen yon kote negatif ou pa. Ou konprann? Ok, ou menm Ruth, paske Dorcas Claire li menm li di si l ap pwomote yon atis, li pa t ap janm konseye atis la al mache avèk yon atis, ke se swa pou kòb, bon l ap toujou pou kòb paske li pa ka gratwi, ok, e li menm li pa t ap konseye yon atis sa. Ou menm, kòman w wè l? Èske w wè l nòmal pou yon atis fè l? Èske li pa gen okenn pwoblèm? Li mande reflechi. Jan Dorcas di a, li ta sanse prèske di non, mwen menm, li mande reflechi, men mwen m p ap refize l. Di w kisa m pa pral refize l, m ap pral gade pwa moun nan, m ap pral gade pwojè moun nan vrèman. Ou konprann sa m di w la? Ki pwogram nan. M ka mache, m ka deside mache avèk yon moun. Ou konprann? M ka deside mache ak yon moun, sa depan. Paske, nan di bon, ok, men chak moun gen pati pa w, ok, la ou ensite moun pou vote tou. Ou lè w di bon, m pa ladan, m pa ladan, ou prèske di ou net, ou pa nan vote. Ou konprann sa m di w? Mwen, m ret kwè ke yon moun ka afiche l si w avèk yon moun, ou afiche w. Bon, yon lòt aspè tou nan kesyon an. E se vre ke yo peye atis sa yo. Men fò nou wè tou. Kote patriyotik la? Non, non, se pa sa non. Kandida sa yo ki fè sa, èske se pa enterè yo plis ap defann tou? Ebyen sa m di w, w ap balanse pou konn pwojè a, pwogram nan. Paske Ki fè yo fè apèl avèk atis sa yo. La se pa menm, Èske se pa use y ap use yo nan yon lòt sans tou? Sa Patricia di a se li vin gen yon lòt sans. Paske moun nan imedyatman, pa egzanp, ann di nan moman anpil moun renmen tande Rutshelle Guillaume. Ok? M pa pral site ak ki kandida l ap mache. Li menm avèk ni boyfriend li oubyen fiyanse l. Tande wi. Tande sa m ap di w. On kandida chwazi, li pran Rutshelle oubyen li pran Shabba oubyen li pran Arly, kèlkeswa lòt atis ki an vòg kounye a la ki ap mennen an, li fè l. Li pa fè l pou enterè atis la. Li fè l pou enterè pwòp tèt pa l, jan Patricia di an. Ok? Se pa yon kesyon de pwogram. Nou di kote atis la pral, ou pral gade pwogram ki genyen, ki pwogram ki genyen? Pale met la yo, wi, yo prezante yon pwogram, pafwa ki pa janm fin ateri vrèman. Kounye la, sa mwen menm mwen vle di w, si m te gen 100 moun ki ap mache avè m, mwen vin di 100 moun sa ke m ap mache avèk Patricia kòm depite Dèlma, ok? Ruth, Eddy se yon atis, ou menm ou Petyonvil. 100 moun sa pral vote Patricia, je n'ai aucun problème avec. Patricia vin pa bon. Tande sa m ap di w wi, Patricia vin pa bon. E m te gen kandida pa m pou m t al vote, m te fè w konfyans, paske w se atis mwen renmen an m al fè l. Oubyen kandida vin pa fè sa l sipoze fè a. Kandida vin tonbe. Mwen menm m ap pèdi nan sa k rele kredibilite m e popilarite m. Antan k atis. Antan k atis. Se nan liy sa m vle di w li. E sa l ye. Se sèl nan liy sa m vle di w li. E sa l ye, wi. E sa trè. Se sa fè, Ruth te pale de konsekans yo tou, le choc en retour. Paske fòk atis sa yo tou, se pa kòb la sèlman pou yo wè. Fò n atann a tout. Ou konprann? Oubyen se afè ti zanmi pou yo wè. Fò yo wè tou konsekans lan. Paske mwen menm fò m si de sa moun nan pral fè. Mwen menm mwen wè. Pou m mache avè l. Pa yon grenn bagay non. Kesyon sa gen plizyè aspè. Ou ka trete sijè sa sou plizyè ang. Jan ou t ap di l lan, gen sa k rele espri patriyotism. Espri patriyotism, lè sa ou konnen ou menm ou se yon Ayisyen, yon Ayisyen konsekan, ou di omwen fòk gen yon moun, fòk gen yon moun ki pou dirije peyi sa. Men mentnan, ou pa yon senp sitwayen. Ou pral balanse bagay yo, il faut lire entre les lignes. Paske fò w ka jwe, m pa pral jwe, m pa pral di le pour, wi, le pour et le contre, m pa pral di l konsa non. Fò w balanse, fò w balanse entre les deux. Fò w balanse pou wè èske si moun sa a fin pran pouvwa a, ban m di l an bon kreyòl, li grennen tenten, èske moun sa yo ki te fè m konfyans la, èske yo p ap vire do ban mwen? Sa fè 1. Dezyèmman, èske moun sa a ki pran pouvwa a tou, si l bon, èske l p ap tou bon pou mwen? Piske moun sa yo, si l fè bon bagay, moun sa yo ki te dèyè m nan, èske yo pa pral mete m o somè? Menm si m potko o somè vre, èske yo pa pral mete m o somè? Tout sa genyen l. Men la, an nou ale nan aspè ekonomik la. Pa egzanp, yon atis bezwen soti albòm li. Sa ka rive ke atis la ap mennen, se pa gwo kòb ke l ap fè vre. Ok? Wendy Phel voye salye sou track sa. Wendy, ça va Wendy? Wendy Phel? Anfòm Wendy. Ou konprann? Sa vle di kounye a fòk nou pran aspè ekonomik la. Atis lan gen dwa ap mennen, la gen ti pwoblèm ekonomik toujou. Oubyen tank w ap mennen se tank ou bezwen plis kòb pou w afiche w plis. Pou w pa al nan siwòk, bagay katawòk, etsetera. Bon, sa se jis pou plezante, Dorcas kontan. Ou konprann? La, aspè ekonomik la, èske atis la ta dwe refize kòb la? Piske anpil fwa kòb yo itil, yo bèl. Men mentnan, fò genyen sa k rele moralite a. Moralite a, li konn anpil fwa ede w refize kèk lajan pongongon. Gen lajan pongongon wi Dòdò. Gen lajan pongongon. Nèg la ka vini avèk yon lajan la, li lage nan men atis la, atis la ap fè bri pou li, enfliyanse moun al vote, pa kont lage peyi a nan plis tchouboum. Mwen menm m t ap plis konseye. Men se sa fè m di w sa, èske kèlke pa fò atis yo ta entelijan tou? Wi, trè entelijan nan chwa ke y ap fè. Si se pa use kandida sa yo ap use yo, paske yo konnen ke yo gen popilarite a deja, okontrè se sa y ap chache, moun ki gen popilarite, moun depi l pale, depi w wè l e ke w ap mache avè l, jan Dorcas t ap di an, ou konprann? Donk, fò yo fè atansyon. Men menm mwen, mwen plis kwè fò atis yo ta trè pridan. Nan sans sa. Trè pridan, poukisa? Paske sa ka rive ke w tou pèdi nèt, ou tou efase nèt avèk kesyon sa. Men m sonje yon bagay, m pa pral fè, m pa ta dwe fè sa, men se pa grav. M sonje Izolan t ap mache avèk madanm, wi, avèk madanm Maniga, avèk, li te di ban m manman m lan epòk sa. Non, men te m di w, te m di w, li te piblik. Nan menm sa w ap di an la, nou ka fè pèsonalite. Wi, li te piblik. Mesye yo afiche yo. L afiche, li te piblik. Ou gen Shabba ki di w li menm ouvèteman ke se avèk PHTK l ap mache. mache. Ou konprann? Ou gen Fantom kòm gwo rapè e ke nou konnen nan Barikad, se Seyan, avèk Seyan l ap mache. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di chak gen ti enterè pa yo y ap defann tou. Avèk madanm Maniga, men la, la te gen yon kesyon mwen menm ki te vin nan tèt mwen yè swa, Dorcas. Paske Izolan te avèk madanm Maniga, men èske piblik Izolan te vote madanm Maniga? Nan epòk sa, la anpil fwa tou atis yo konn pa enfliyanse vòt piblik la vre. Bon, sa ka rive yo konn pa pran atis yo pou anyen. Gen Yvon, gen Yvon Junior Pierre ki di, e ke sa fèt nan tout peyi, Jay-Z, pa egzanp, avèk Beyoncé ap mache a Obama. Wi, yo mache. Wi, yo mache. Alò, Yvon, fò w pa konprann mal, non, se pa kritike n ap kritike atis yo, non. Li di Brad Pitt fè l, gen anpil lòt moun ki fè l. Se pa kritike. Se pa kritik, non. Yvon, nou jis ap di bon kote yo a move kote yo. Tande, tande, fò Yvon konnen tou. Sistèm sa a, sistèm sa a ke nou gen la a, se pa menm bagay avèk Etazini. Nou gen 90 000 kandida. Nou gen 90 000 kandida. Gen se yè w ap wè foto yo kole nan lari an. Men gon lòt bagay tou, medam, gon lòt bagay fò n mete. Ayisyen toujou ap pran egzanp Ozetazini. Non, e pa menm, pa menm sosyete. Se pa menm sosyete ditou. E avan ke nou kontinye, ann pran Marc Caduc la ki genlè gon bagay l ap ajoute. Marc Caduc, kòman w ye? M anfòm Alicia, m anfòm fanm Dorcas, Eddy, kòman nou ye? Nou la. Bonjou, bonjou. E nan sijè ke n ap abòde la maten an, se yon sijè ki vrèman frajil. E malerezman, sètèn fwa yo mal abòde l. Se vre atis la gen vi pèsonèl li. Se menm jan avèk yon jounalis, jounalis la gen vi pèsonèl li. Men otomatikman, ou di w se yon atis, ou reprezante yon gwoup, ou di w se yon jounalis, ou reprezante yon radyo, ou dwe gen sa k rele netralite. Paske, ban m di w, lè w se yon atis, pa bliye ou gen, m ap pran egzanp pati politik yo, ou gen fanatik Lavalas, ou gen fanatik MRIT, ou gen fanatik PHTK, ou gen tout kalite fanatik k ap vin nan bal ou, ki ap danse w, k ap achte albòm ou. Men otomatikman ou pozisyone w a yon pati politik, ou kòmanse pèdi nan sa k rele popilarite, nan valè ke w te reprezante. Pa egzanp, ban m di w, ou te sonje Shabba te monte Chandmas, li te di prezidan Martelly avi. Avi, yeah. Men èske nou sonje tout tole sa te fè? Nou sonje 17 oktòb, sou pis ayewopò, lè T-Vice etc. Te fè bal, gwo pwogram sou lanmò Desalin, èske nou sonje tout tole sa te fè avèk lòt pati yo? Paske kèlke pa, Bon, ou poko janm di anyen ankò. Pi lwen, pi lwen ke sa, nou sonje lè Wyclef Jean te antre ann Ayiti, te mennen yon pakèt atis nan, al nan baz Site Solèy, atis ap bay kolada avèk de gwo chèf gang nan peyi a. Ou konprann? Tout bagay sa yo ka gen repèkisyon. Ou konprann? Egzakteman. Se vre atis la gen vi pèsonèl li, men otomatikman ou reprezante yon enstitisyon, fò w gen sa k rele netralite. Paske nan bal ou, jan m di an, gen tout kalite fanatik pati politik ki vin nan bal ou. Otomatikman m wè w afiche w avèk pati ki opoze avèk pati ke m ye an, kèlkepà m kòmanse retrakte m mwen menm. Poutan ou gen dwa toujou fanatik, men ou kiltive sa k rele netralite an. Paske pa bliye nou, nou yon ti peyi. Pèp la poko gen sa k rele kilti akseptasyon se de bagay ki se reyalite, men nou mande anpil travay ke nou gen pou fè toujou. Ou konprann? So, se sa m panse li ekstrèmman enpòtan, fò n pa melanje bagay yo dèfwa. Li enpòtan. Wi, m renmen pwen w lan, e Marc. Mèsi Marc. E Marc di yon bagay la, netralite an li trè enpòtan. Men se sa m t ap pale a. Sa ka rive ke o somè, si moun nan grennen w tenten epi tout moun vire do l ba ou. M ap di w sa m pa dakò avè w Eddy talè a lè w di si moun nan bezwen fè ti videyo l, li bezwen fè sa. Alò ou bezwen pwofite de kanpay lan pou fè l. Non, mwen di w, sa la m tou m al pale avè w de sa ki rele moralite, karaktè ki konn fè kèk fwa moun nan panse gran, li refize, li refize lajan. Menm jan m pa gen dwa kanpe, paske mwen menm mwen se yon pèsonaj piblik. Men tout moun pa menm. Nou se yon pèsonaj piblik. Non, tande sa m ap di w la. Nou se yon pèsonaj piblik. Nou nan mikwo, gen moun se nou y ap swiv, gen moun se sa n ap fè, y ap fè tou. Pou m kanpe, pou m di se Patricia Latour m pral vote. Si m pral vote, oubyen se Patricia Latour m ap fè pwomosyon pou li nan tout sesi, nan tout sela. Non, se pa kesyon de granmoun, se paske mwen se yon atis. Mwen se yon atis, m pa sipoze fè l. Mwen menm, menm si mwen la avè nou, m pa gen dwa pou m di nou men sa a, men sa a, paske imedyatman imaj nou afiche a, e lè m bezwen vann CD m. Kounye a, piske e pa moun Patricia, e moun Eddy, tande sa m ap di w lan wi. Mwen dakò Eddy, men sa m vle di w, lè w se yon atis, ou ka rete neut. M pa gen pwoblèm moun nan chwazi l fè sa, men se Ayiti nou ap viv. E pa menm bagay. Se pa menm bagay. Pa bliye tou, moun nan se sitwayen li ye, li gen dwa pou l vote. Li kab afiche l tou sa, paske l gen dwa sa si l vle. Ok, li ka afiche l avèk yon moun si l nan yon ekip, men se ke ka gen repèkisyon ladan. Oubyen di si l nan yon ekip. Men si l nan yon ekip, la gon diferans. La gon diferans oubyen di si l, bon, medam, n ap kontinye paske bagay sa tèlman, ou ka tèlman manyen l plizyè kote jan Eudjy te di a, ann kontinye aprè. Fanm, fanm! Tout sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9 è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo. Sa w gen? Li kenbe l pou li pou m pa tande. Mezanmi, ou an nond wi la, Dorcas. Pa ban m Rete. W a ban m tout se li menm menm. Oh, oh. Zandoli te di manman. M p ap di rès la. Nou mèt kanpe, nou mèt kanpe. Bang, bang, bang. Ou pa menm konn kiyès ki te fè bagay sa yo. Nou pa konnen. Ok, Ruth. Bonjou, alò nou tounen nan kay la e nou t ap debat yon sijè ki ase enteresan e ki mande anpil souplès pou e devlope li. Nou tounen pou nou kontinye avèk sijè a ke anpil moun ap bay pwendvi, ap ekri nou sou sa. E n ap kontinye. E Eudjy, raple nou touswit de sijè a ke nou t ap debat. Ruth, w ap toujou ban m letan pou m chache l, paske sijè a p ap nan tèt mwen. E nou kòmanse granmoun, anpil bagay n ap sonje. Anpil fwa, kandida yo konn itilize kèk atis pou fè kanpay elektoral, mache avèk yo, fè bri pou yo, elatriye. Èske nou panse yon atis ka enfliyanse vòt yon fanatik li o pwofi de kandida l ap sipòte a? Se sa wi le sujet. Bon, wi, nou, anpil moun te reponn wi. Wi, nou te fè yon bon rale vrèman sou sa. Wi, e li ka enfliyanse l. Paske se yon atis, anpil moun ap swiv li. Donk, depi moun nan deside mache avèk yon kandida, se sûr ke l ap enfliyanse fan. Men atann ke l ka gen repèkisyon. Men pa bliye ke l gen bon kote. Pa mande Bondye pouvwa w si moun nan. Paske menm lè kontra ap fèt, yo ba w lajan pou piblisite a, gen anpil pwomès ki fèt. Ann di ke pouvwa ou fè piblisite pou li a, li vin rive se li k monte. Ok, e gen anpil pwomès si yo kenbe, ki ka bay atis sa plis elan tou. Ok, ki ka voye l monte plis tou nan kesyon. Bon, pandan w di sa, Ruth, èske atis sa yo, lè yo aksepte òf sa yo, èske yo mete de kondisyon? Wi. Èske yo di kandida a, m ap sipòte w se vre, men m ta swete tèl bagay, ou konprann? Si w pran pòs la, si w eli, m ta swete ke ou pa fè m wont. M pa konnen, m pa konn kòman yo fè l. Men m pa ta swete ke se kòb la sèlman yo pran epi yo deside mache avèk moun nan. Tande, tande. Gen de kondisyon ou pral bay moun nan, gen de, si w siyen yon kontra avè l, pa egzanp, si l bon men sa pou l fè, eksetera. Men si l pa bon tou, ou reziyen w, ou pèdi. Men si w Non, men se imaj mwen kounye a. Non, men si w inikman rive w pran kòb moun nan, moun nan ba w anvlòp ou, ou pran kòb ou. Sa w pral di moun nan la? Ou pran kòb ou. Sa vle di san okenn kontra pa siyen, anyen pa fèt. Ou pran kòb ou. Bon, gen anpil ladan yo, depi yo bon, e w ap gade de pwogram yo toujou konn ap fè, se atis sa yo toujou wè ki fè pwogram nan avè yo. Wi, bon, sa pral depann de ki kondisyon ki te genyen, ki kontra k siyen. Men si pa gen okenn kontra k siyen, se jis yon, pa egzanp, yon ti kontra anba tab ki fèt. Nèg la inikman vini l ba w yon anvlòp. Gen moun ki pa nan chèk avè w tou, poukisa? Lè yo ba w chèk, yo kite tras. Men lajan likid la pa kite tras. Si m pa gen yon foto ki te fèt, pa gen yon kamera ki te kache la pandan ou t ap ban m kòb la, si gen yon dezòd m ap fè, m prefere ba ou lajan likid ke m bay chèk. Paske si m bay chèk, la, gen bagay ki ka suiv mwen. La se lè moun nan pa afiche l avè l. Men depi w afiche, ou pran responsablite w. Antouka, nou te pale de move kote yo, nou pale de bon kote yo tou. Wi, nou fè ekilib. Nou pale de bon kote yo. Bon, nou konnen se eleksyon demen la, anpil moun pral pran lari an pou al vote, men pwoblèm mwen t ap tande anpil moun ap di, se son de moun ki te chanje adrès, ki pa t vrèman gen tan ale chanje, al bay kat elektoral yo. Mwen kwè gen, m kwè yo ba yon nimewo, de nimewo. Gen de nimewo. E pou yo pou gen moun ki gen ti pwoblèm sa la. Gen yon nimewo Digicel, gen yon Natcom. Ou ka monte sou sit la. M kwè pou yo vote, epi m tande ou ka monte sou sit Konsèy Elektoral Pwovizwa la. Epi konsa w ap ka jwenn ki kote pou al vote. Alò m ap pale de nimewo telefòn. Gen de posiblite. Gen nimewo telefòn, epi gen sit la. Sa vle di sa nou ka eseye fè, men gen moun tou ki di m yo eseye rele. Bon, jan n ap pale la, pa di m nou pa pral vote tou, medam. Mezanmi, mezanmi, kòman n konprann pa gen, pa dwe gen machin ni moto nan lari a? Bon, sa, sa pye, ou al mete ti, ti, ti. M pa konprann, m rete jis wout frè pou m al vote jis Dèlma konbyen? Non, li pa nòmal, li pa lojik. Non, machin piblik, wi, oubyen ou pa ka nan machin. Wi, sa w di la? Ou se yon jenn fanm, wè tout san w sou ou. Non, bon, e moun ki pa kapab, e moun ki pa kapab yo menm? Sa l di a enpòtan, e pa tout. Non, men tande, e moun ki pa kapab yo menm? Sa l di a enpòtan. Lè w nan lari a nan lè sa, w on jan renka, renka. Non, non sèlman sa, pa bliye gen anpil nan nou ki chanje kay, paske se nan lwe kay nou ye, apatman n ap move. Ann di n te fè kat elektoral la nan zòn Kafou, kounye a m abite Dèlma 83. Kòman m pral fè pou m al vote, piske m pa t gen tan, m ap pale pou, sa vle di m reprezante de moun ki gen ka sa yo, paske m tande ka sa yo anpil. Non men, medam, ann serye tou, ann pa egzajere. Li pa t ap nòmal pou sikilasyon ap fèt nòmal. Nou pa di non non, nou pa di non non, kòman nou pral fè pou n al vote Kafou? Mwen menm a Ruth abite Dèlma, kòman nou pral fè pou n al vote Kafou? E yon moun kounye a ki te rete Kafou, k al rete Gresye, kounye a ki te Gresye, kote l te fè kat elektoral li Gresye, l abite Petyonvil, kòman li pral fèt? M panse sa, si moun nan pa t gentan konnen kòman pou l aranje l, pou l chanje adrès, sa pral fè anpil nan kandida yo pèdi vòt. Lè m te fè ti kat elektoral la, m te fèk gen 18 an. Ok, epi m te kay manman m toujou. Nan Dèlma, e la m te ka vote. Kounye a, je suis granmoun nan mon lakay, jis wout frè. Kòman m pral fè al vote jis kote sa? Non, men èske ka mete, yo mete, yo mete Ton Jeff, Ton Jeff fèt rele m la, Ton Jeff Kreyòl la. Li di m ke se a 300 mèt de biwo a ke w pa ka rive, mwen, machin ka sikile nòmalman. Oh, ok. Ok. Oh, mèsi, mèsi. Mèsi, Ton Jeff. Bon, ou pa gen pwoblèm, Ruth. Ou pa gen plen ankò. Pa gen pwoblèm, Ruth, m pral vote. Li pa pral pran plen. Talè, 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 timoun. Talè. Bon, wi, Marc-Azuc, gen yon bagay la. Pou Dorcas, pou Dorcas avèk Ruth k ap diskite ke yo ret kote yo rete a, kote yo pral vote a lwen. Se paske nou pa enplike nou, medam. Eskize m, mwen di nou sa. Paske KEP a te pran le swen. Li te mete yon nimewo, li te mete de biwo pou nou pase di nou deloje kote nou ye an, pou yo te ka fè ajisteman pou nou an fonksyon de kote nou vin rete kounye a. Si nou pa enplike nou, jodi a nou pa kab kondane. Fò nou enplike nou, lè sa n ap gen agiman, n ap gen matyè nan men nou pou nou kondane. Paske yo te di nou sa, yo pase sikilè, tout moun ki chanje dadrès, rele oubyen pase nan biwo kòv yo pou yo te enplike, eksplike sa, pou yo te fè swivi nesesè. Jodi a, nou pa gen dwa plenyen jodi a, mwen m pa dakò lè n ap fè l konsa, paske Ruth ou gen medya nan men w, Dorcas idem, so se nou pou kanalize rès popilasyon an, se pa nou menm ki pou ap plenyen. Ok, kounye a mwen menm mwen sot pale o non de anpil moun ki pa gen mwayen pou yo tande swa radyo oubyen on televizyon, tu m'écoutes, paske m t ap tande w talè a, ki pa gen mwayen sa yo, ke m jwenn yè, tout avan yè, k ap di, mwen te rete tèl kote, et ce sont des personnes âgées, ki pa gon moun ki pou fè l avè yo, ki deside al vote, ki p ap kab kite Dèlma pou y ale Kafou pou yo al vote, e nan non moun sa yo, mwen menm Dorcas Simon m pale, kòman moun sa yo pral fè pou y al vote, yo pa gen telefòn pou entènèt, moun sa yo pa menm konn li menm pou yo konnen m pral konpoze tèl nimewo pou m fè l, e m deside al vote Marcaduc. E, Marcaduc, eseye sène sa n ap di yo trè byen, ok, paske la nou mete n nan plas tout moun, men m pa kwè nou yonn nan medya ap gen pwoblèm sa, m sonje mwen menm, nan ane yo t ap vote, sou tan yo t ap vote Martelly te gen pou tout pwoblèm sa, m te gen pou m te vote Dèlma. Men, pa kont, ki kote m te vote? M te vote Site Solèy, paske avèk kat medya, ou kapab vote kote w vle, sitou si w an plen travay. Nou menm medya, n pa gen pwoblèm sa. M ap pale pou lòt moun yo. M ap antre nan tout, lè n ap di nou mete nou nan plas yo, fò w eseye konprann nou. Pa gon grenn medya, depi w pa et kat, nenpòt biwo li a, ou ka vote. Ou konprann? Ok, bon. M panse ke. Dorcas, m ap, tande, tande sa m di a, ou menm a wi, tande sa m di a. Fon ti tann, fon ti tann lòt oditè a. Wi, ou mèt pale, wi, Marc. Tande sa m di a. Mwen di Ruth avèk Dorcas ki t ap plenyen talè a pou delojman yo, m pa gen pwoblèm. M dakò gen moun, men ou menm talè w t ap plenyen ou di gen moun, men moun yo tou si yo te enplike yo paske yo fè mesaj yo pase. Si moun yo pa janm enterese a sa k ap fèt lan, yo pa enfòme. Enfòmasyon yo la, se nou pou al chèche yo, se nou pou pran yo. Lè yo ba nou enfòmasyon, nou inyore yo, epi se la dènyè minit n ap plenyen. Konprann sa m di an, sa m di an. Marc, ou pa t konprann tou, ou pa t konprann tou sa nou te vle di. Nou menm nou pa gen pwoblèm pou nou al vote, se pa pwoblèm nou sa. Men piske nou rankontre, piske nou menm nou nan medya, nou rankontre de moun ki gen pwoblèm sa yo, ki pa vrèman, menm jan nou t ap di, se pa tout moun ki konn nimewo, yo jis konn on foto pou yo chwazi kandida ke yo bezwen an. Alò nou vin di, gen moun sa yo ki ap plenyen, ki pa gen posibilite vrèman, ki pa jèn menm jan avè nou pou yo mache, pou yo ale kite lakay yo, pou yo al nan yon lòt lye diferan, ke yo pa t gentan chanje adrès yo. Pwoblèm sa yo n ap rankontre yo e n ap rankontre yo chak jou, piske pa bliye, se pa tout moun ki gen posibilite swa pou tande, yo jis konnen kat, wi, de sikilasyon, yo jis konnen kat elektoral la la, yo pral vote, yo pa konnen anyen. Se sa nou vle di. Paske. Nou t ap pale de sikilasyon tou, Jeff te reponn nou, l di n men kijan yo fè l, ok? Tout sa yo ladan. Se sa nou vle di, Se sa, n ap chache repons yo, e konsa ba yo. Antouka, antouka, m garanti nou medam, moun ki pral vote yo, e distans la p ap deranje. Depi moun nan gen volonte, l ap fè 15 kilomèt, l ap fè 20 kilomèt a pye, depi l gen volonte. Marc, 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 ou èske w kandida? Talè, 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 talè. Ou kandida, Marc Caduc? Wi, Ayiti kandida epi Marc se yon elektè k pral vote Ayiti. Ayiti kandida. Men ou gen anbisyon politik, pa vre? Ah, li toujou sa, chak jou. Se jèn nou ye, nou gen de vizyon pozitiv, so n ap travay pou peyi a. Eddy ap siveye w wi. De près. Ok, pa gen pwoblèm, Marc Caduc. Mèsi, cheri. Bon bagay. Bonjou, bonjou. Bonjou. Mezanmi, bagay la cho, bagay la cho jodi a, medam. Mwen salye nou. E m t ap tande emisyon w la, epi m deside pou m entèveni, sitou aprè entèvansyon Dorcas la. Kwake Marc-Caduc te rele, alò mwen, mwen rele se pou m kore Marc-Caduc nan sa l t ap di an, paske m p ap padone Dorcas antanke yon moun ki nan medya, ki ap plenyen de pwoblèm de lokalizasyon, e dotan plis si l rete yon kote, li pa konn kote pou l al vote, ou di mwen ke li pa gentan chanje adrès, paske CEP a fè prèske 1 mwa ap pase piblisite sa yo nan radyo, men menm nan televizyon, yo mande ke moun ki vle, ki deja chanje adrès, gen posibilite kounye a la, ou kapab ale nan biwo elektoral yo, ou prale fè deklarasyon kote ke ou abite kounye a la, y ap inikman fè chanjman dadrès la pou ou. Lè sa a, w ap gen fasilite pou w vote nan zòn kote ke w ye a. Donk, m pa kwè ke moun yo pa enfòme, moun yo pa tande radyo, moun yo pa fè televizyon, men se pa fòt responsab yo, sa se fòt moun yo. Ou pa ka konn kounye a la a, w ap apiye w nan sans sa, paske fò moun yo mè enfòme. Nou pa gen kilti sa lakay nou nou menm. Ban m reponn ou, Dorcas ap pale avè w. Dorcas pa gen pwoblèm. Non men, tande, tande m, Dorcas. Se paske nou pa gen kilti sa wi lakay nou. Donk, difèt ke nou pa gen kilti sa, ou pa sipoze ap fè pwomosyon pou li tou. Si moun nan pa tande l, ou pa ka, sa se, m sorry pou li. Paske ou pa ka ap di ke dabò ou pa rantre nan po l. Ou pa ka rantre nan po l, non. Se sitwayen li ye wi, pa fè sa wi. Lè yo konn ap di yo bezwen mas ki pou vin vote yo, ki pou fè sesi, yo konsène wi, pa fè sa monchè. Nou pa ka sorry pou li. Tande, tande, tande. Non, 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 m pa dakò sa. Talè, talè. Se nou k pou fè l mache, se nou k pou fè enfòmasyon mache. Donk ou pa ka di nou sorry. Enfòmasyon mache, yo rele nan tout radyo. Yo pa se yon radyo nou pou fè l, yo pase nan tout radyo. Tann di w, chak jou gen moun ki tande radyo. Enben, si moun nan pa tande radyo, mezanmi sa se pa fòt CEP a. Non men se pa fòt CEP a non si l pa tande radyo. Paske fò nou gen kilti sa, fò nou aprann sa wi. Ok, ban m di w. Moun yo toujou enfòme. E poukisa ke nòmal lè moun nan pati li oblije enfòme? Fòk ke l antre nan po, paske nou a lè de la teknoloji kanmenm. Fò n pa bay tèt nou manti non. Bon, teknoloji w ap pale a la, e pa tout moun ki gen aksè avèk li. Tout moun gen aksè kounye a la a radyo, a televizyon. Tande m, ou ka pa gen aksè a entènèt, men tout moun gen radyo, gen aksè a radyo, televizyon. Radyo tout kote, ti radyo pòch, gen telefòn ki mache a radyo. Kanmenm, fò n pa bay tèt nou manti, lè moun yo bezwen tande sa pou yo tande a, yo tande l. Se paske Ayisyen nou menm, nou pa janm enplike nan aktivite lakay nou, nan koze ki gen rapò avèk nou menm antanke peyi, nou pa enterese. Èske w pral vote ou menm? Èske w pral vote? Of course m pral vote. Mwen menm m se yon sitwayen. Fò m al vote. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen, mwen konsidere tout moun ki chita lakay yo, k ap pale, ki ap fè entansyon de vòt, k ap di ke mwen menm m te ka al vote an, moun sa yo ke okontrè ke sa ke peyi a pa bezwen yo. Paske nou bezwen moun ke nan ki enplike nan batay la. Nou bezwen moun ki enplike nan zafè peyi. Se pa chita kòmsi kritike san ke ou menm ou pa mete lamen a la pat. Paske aletranje, Ameriken an Ameriken fyè wi, Ameriken fyè de peyi l, li angaje l. Si gon pwoblèm la kounya la yo tout y ap deside ke nan yo al pran lèzam, yo tout pral deside pral nan goumen. Ok, oditè, anvan w ale, anvan w ale, èske nou t ap pale de deba, nou t ap fè deba la, èske ou menm ou pa gen pwoblèm pou yon atis afiche l kareman avèk yon kandida, e etan done ke Marc Arduc t ap pale de netralite, ou menm kisa w panse? Ban m di w byen, atis la se yon moun menm jan avèk nou tout la. Se yon sitwayen menm jan avèk nou, yon sitwayen apa antyè. Moun nan kapab fè chwa li. Si l fè chwa l nan do se l. Donk kounya la m pa ka, m pa ka kont li. Talè a m te tande m kwè Eddy k t ap pale de moun nan e yo gen lajan. Li pa ezite inikman e kòmsi nan peye moun nan. Moun nan kapab fè chwa ke li gen yon moun ke nan l apiye. Menm jan Fantom li menm li andose yon kandida la. Li pran pati pri, li di l ouvèteman. Shabba fè l pou rejim phtk la. Donk ou menm ou panse pa gen okenn repèkisyon, tande, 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 ou menm ou panse pa gen okenn repèkisyon ki ka genyen sou atis lan si sa ta pase mal? Ki repèkisyon ki pou genyen? Ah Se paske n ap viv, non, tande, tande, se paske, non, tande, pa gen okenn repèkisyon ki ka genyen, menm jan ke, tande, m pral ba w. Ozetazini, ou wè ke. Pa pran egzanp Etazini avèk mwen. Non, tande, non, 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 m ap fè egzanp li paske dènyèman li te koule nan afè Obama a. Beyoncé avèk mari l, yo te andose Obama, wi. E si Obama pa t sa la, se pa menm, se pa menm pèp, ou konprann sa m vle di w? Se pa menm kilti. Non, pa pa menm pèp, kisa ki diferansye nou la a? Lè w di se pa menm pèp, ban m di w byen. Lè w di se pa menm pèp. Tande, Obama sou pouvwa men n ap pale de si moun nan li te apiye yon moun epi moun nan pa rive genyen epi petèt ke pouvwa an plas la gen dwa vle fè dèske w te nan tèl pati ou ka soufri de li oubyen lòt fanatik de lòt kandida se sa m ap di w ki repèkisyon genyen li pa si w Mwen pa rive nan nivo sa. Mwen pa rive nan nivo sa. Ou konn sa fè m di w sa? N ap pale la kouraman. Nou te genyen Don Kato ki te toujou apiye René Préval. René Préval vin pa sou pouvwa l, men Don Kato li menm li te kanpe an opozisyon. Se li ki te fè chwa l pou l te kanpe an opozisyon. Yo pa t gen pwoblèm avèk li. Men kounye a la, vi ke kounye a la li vin an opozisyon e tip dopozisyon ke yo fè an Ayiti yo, yo totalman diferan de gran peyi yo. Donk nèg la li menm vin an opozisyon avèk lòt la. E se pa yon opozisyon objektif non ke l te vin fè. Se jès se pou l vin kraze. Gen ya nyans wi. Si l te an opozisyon, ke li pa t la kòmsi ke nòmalman pou l fè dezòd. Men otomatikman ke w vini pou w fè dezòd, ou vin anfas lòt la, lòt la ap toujou gen avèk ou. Nou pran tout egzanp ou pran yo la deja, si w t ap tande depi o debi. Bon, n ap prale oditè, mèsi. Mezanmi, gad yon pwoblèm. Mwen m di w Patricia, mwen menm m ap di l. Non, nou gen Black Parents devan, fò n ale rapid, medam. Mwen menm m ap di l e m ap redi l ankò menm jan mwen menm avèk Ruth te di l. Lè w se yon pèsonaj piblik, gon fason ou dwe konpòte w nan sosyete a. E ou menm tou gen wòl n ap jwe kote nou vin enkane lòt pèsonaj, ou vin mete w nan plas yon pakèt lòt moun. Lè mwen menm avèk Ruth di nou chanje adrès, n al abite tèl kote, nou pa chanje adrès, se paske nou rankontre de moun ki gen pwoblèm sa yo. Nou pran egzanp lan, wi. Nou pran egzanp lan, se kòmsi nou di nou, se mwen menm, nou pran egzanp lan sou nou, wi. E tout moun konnen ke medya ou vote kote w vle. Vwala, non, sa mwen ap di, se paske. Paske mwen, m te gen pou m te desann Dèlma, se Dèlma m t ap vote, nan lè a, m t ap kouvri Site Solèy avèk direktè a Marcus. Se petèt sa oditè a pa konprann. Se Site Solèy m te vote. Ok, non, m ap rektifye, petèt ke yo pa konprann, li sonnen mal nan zòrèy yo. Men kisa m te vle di? Mwen pale nan non on pakèt moun, paske lè ou dèyè mikwo a, mwen ka pran 10 000 moun, mwen mete dèyè m, mwen pale avè yo, paske yo pa ka tande vwa yo, men atravè vwa m, yo ka tande yo. Lè mwen pran egzanp mwen menm, Ruth pran egzanp tèt li, sa pa vle di se nou menm ki pa pral vote oubyen ki pa konn kote pou n vote oubyen ki pa gentan chanje adrès nou jan yo t ap fè l sou radyo, sou televizyon. Oditè a di e pa tout moun ki gen mwayen pou yo tande l, epi aprè l di tout moun ka posede yon telefòn. Se pa tout moun vrèman ki ka posede yon telefòn. Moun nan ka gen telefòn nan, se jis pitit li montre l kote pou l peze l, Mezanmi, nou gon apèl entènasyonal. Bagay sa cho, talè, talè, nou gon apèl entènasyonal, timoun. Bonjou, bonjou. Alo, bonjou. Wi, bonjou. Bonjou, Patricia. Ah, sa se Wendy Phel. Depi sou vwa, m gentan wè se li menm. Tu es où ça? Tu es à Paris, Wendy? Tu es à Paris? Wendy Phel. Tu viens de loin, non? Mèsi, mèsi medam, mèsi. Eddy, Eddy, m salye w trè espesyalman e m di w mèsi, dakò? Bonjour, Wendy. Mèsi pou kado ou te, mèsi pou kado ou te pwomèt mwen an. Ou pa janm ban mwen. Ki kado ou te pwomèt ou pa bay? Où est-ce que tu es? Où est-ce que tu es, Wendy? Tu es à Paris, vraiment? Mwen menm, m ap reyaji pa rapò a sijè a. M panse ke yon atis se yon sitwayen avan tou. Men pandan ke li se yon sitwayen, men antan ke yon, m ap pale pou sitou les grandes stars, les grandes stars, sètadi gran atis yo. Antanke pèsonaj piblik, e tout desizyon atis la gen pou l pran, li sipoze trè, trè byen reflechi, paske sa peut avoir des répercussions néfastes pour l'artiste en question. Paske, ann pran egzanp, ann pran egzanp pou Don Kato. Don Kato, Don Kato, pozisyon ke l te pran fas a gouvènman Martelly a, enben jodi a, lè l deside rantre nan politik la byen fon, enben fò m di w, tout pozisyon sa yo, yo pral jwe kont Don Kato jodi a. Paske, kwè m si w vle, gen moun ki te renmen Don Kato, le chanteur de Brothers Passy, men jodi a, yo pa pral vote l, paske li te gen yon pozisyon ke yo pa t renmen fas a pouvwa Martelly a. Konsa tou, gen moun ki pral vote Don Kato, se pou pozisyon ke l te pran fas a Martelly a. Donk, se jis pou montre w ke yon atis, yon gran atis, antanke sitwayen, li ka gen pozisyon politik, men li sipoze byen reflechi, paske alavni, li pa janm konnen ki desizyon ke l pral pran aprè karyè mizikal li. M ap pale mentnan pou, pa egzanp, sou enfliyans ke li ka gen sou popilasyon an. Yon gran atis ki fè yon spot pou yon kandida, pa egzanp, spot la, vwa atis la sèlman kapab fè anpil, anpil, men dè milye de moun swiv kandida sa a. Paske atis la, gen moun ki renmen l. Gen moun ki renmen l. Men mwa, je suis désolé, e pa egzanp, je suis désolé, yon atis, ou pa sipoze ap enfliyanse yon moun, ou pa sipoze ap enfliyanse popilasyon an yon kote ou konnen ki pa bon pou peyi a. Si w konnen la a p ap bon pou peyi a, ou pa sipoze enfliyanse popilasyon an. Pa kite kòb, ou pa ka kite kòb ap dirije w pou w enfliyanse popilasyon an nan yon bagay ou konnen ki pa bon pou peyi a. Se imaj ou avan tou. Kòman? Paske se imaj atis la avan tou. Wi, wi, egzakteman, egzakteman, egzakteman. Men fò m di w toupatou tou, gen atis, gen atis m konnen ki tèlman respekte tèt yo, gen nèg la ki nan kous pou prezidan, ki nan kous la, ki bezwen vin prezidan peyi a, nèg sa yo te bay, te mèt bay atis sa yo dè milyon pou fè yon spòt pou yo, nèg yo p ap fè l. Ou konprann? Se la a. E Se vre. E pou m fini, pou m fini, mwen menm m ap di atis yo sipoze byen reflechi. Se menm jan tou, m ap di ke yon atis mechan anpil, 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 lè w konnen ou pa gen yon, ou pa gen nivo, ou konnen se nan mizik sèlman ou ka rete, epi ou deside, ou di ou pral poze kandida pou depite, oubyen pou senatè, epi ou pa gen nivo, ret nan milye mizikal la, paske nou bezwen w la a. Paske avan tou, ou se atis peyi a, ou se ayisyen, ou sipoze renmen peyi a. Se pa paske w atis, ou konnen ou gen moun k ap tande w, ki renmen bèl mizik, etsetera. Ou konnen w pa gen nivo. Ou konnen w pa menm ka rete, ou pral, ou konnen ou pral poze kandida pou depite, ou pa menm ka eple depite an fransè e an kreyòl, ebyen ret nan mizik la. Ou konprann? Ou konprann sa m vle di w? Donk se sa Patouto. Mwen menm se sa m te vle di sou sijè a. E m renmen sijè a anpil, anpil, anpil. M vre, m felisite nou. E di ankò, m ap tann kado a. M ap tann kado a, dakò? Ti piman. Ok mon chou. Dakò, Wendy, pa gen pwoblèm. Mèsi. Bon, se te Wendy depi Paris. Non men konesan Wendy, lè il est comme ça, se, se, bon, je connais Wendy. Medam, ki sa k pase la? N ap konkli? Wè, n ap konkli. M panse nou. Paske sijè sa twò cho la pou nou. Non, li cho, li enteresan, e m panse nou di tout sa nou genyen pou n di nan ti espas tan nou genyen an. E Wendy rejwenn nou. Wi, Wendy rejwenn nou. Pou yon atis vrèman, li t ap preferab. Li t ap preferab, paske nou pa ka di, nou pa ka enpoze. Mezanmi, avan nou ale, avan nou fini ak sijè a, men menm n ap ajoute yon grenn bagay. E se ke Ozetazini, mezanmi, fò n pran prekosyon anpil. Li pa menm ak Ayiti. Moun yo depi ap pale, EG, se egzanp Etazini. Gon lòt bagay, paske ou wè, Ozetazini, avan pou yon moun poze kandidati li, yo ap swiv timoun nan depi lekòl. Èske l gen konpòteman yon lidè? Obama, yo te gentan wè li ta pral prezidan. Oke. Ayiti, se pa Ayiti moun nan soti, m tande yon van, ou van nò, jan yo konn di, van sid, voye l, li tonbe la, l tonbe nan palè, l tonbe, yon lwa kandida, e monte li, m pa konnen, li tire pye, bay moun manti, voye monte, fè pèp egare a ki kwè, yon pèp santimantal, egare, tèt nan fouk, emosyonèl, vote l, vin dirije. Pa menm bagay menm. M pa ka wè lè moun yo ap pran egzanp. Ozetazini, mezanmi, se pa menm bagay ak Ayiti. Stop! please, pa konpare sa. M dakò. Bon, Dorcas, nou fini wi la. Bon, wi, nou fini. E demen, e pou nou fini a sijè a vrèman, pou nou fèmen l, n ap di tout moun ki pral vote demen yo, e deja, fòk yo fè yon bon chwa. Lòt bagay ki pi enpòtan, se konnen kote w pral vote. Nou konnen gen anpil moun ki pral kanpe pou di w men sa pou fè, pa vote sa, se sa pou vote. Men m panse nou te deja konnen kiyès nou pral vote, alò nou va fè chwa ke kè nou di nou fè a. Lòt bagay m ap di moun yo, yo di nou, e gen anpil moun ki renmen sikile avèk zam, gen anpil moun ki renmen bwè ti alkòl yo, pou pa fè jou an fèmen yon kote, eseye evite tout sa yo, si w ap fè l, fè l anndan lakay ou, si w ap pran ti alkòl ou, nou konnen nou pa ka enpeche moun nan fè sa l vle fè a, men fè l anndan lakay ou, pran dè prekosyon, tout moun ki ap soti nan lari an, e nou konnen fòk Ayiti chanje, pou l chanje, se nou menm Ayisyen ki pou mete men ansanm pou nou fè l chanje, e nou chak sipoze respekte vòt chak moun. Alò, se konsa nou t ap fèmen sijè a pou jodi a. Nou pral obsève yon poz, piske nou gen atis pou nou resevwa nan emisyon an jodi a. Yes.